Donk mikwo a avè w, moun yo avè w tou, n ap tann. Mwen felisite ou Dala, mèsi pou atansyon w, mèsi pou devouman ke ou genyen. Mèsi pou opòtinite ke ou ban mwen jodi a nan emisyon Christian Show. Kòmsa. E Christian Show se yon emisyon ke m apresye anpil. Epi youn nan bagay ki enterese m, mwen se kretyen avan tou, mwen renmen emisyon ki gen rapò avèk de, e sitou kòmantè evanjelik tou sa, sa yo se trè trè enteresan. Jodi a se yon gwo privilèj ke Bondye ban nou chans pou nou kapab prezan nan yon gwo radyo pou la premyè fwa. Mwen, si m pa twonpe, mwen antre la pou m te kapab pale w enpe de prevansyon yon moun kapab fè pou jere sante bikodantè l. Kòm dabitid, Dala, ke ou konnen mwen trè byen, mwen sansib pou kesyon fòmasyon, mwen sansib pou edikasyon sanitè, nou toujou fè dè konferans pou nou kapab ede moun yo konprann reyalite a, kòman yo kapab fè dè prevansyon kont anpil patoloji o nivo de la bouch e dè dan. Mwen menm etanke yon chirijyen dantis, mwen toujou sansib pou sa, paske la prevansyon se avan tout. Menm si ke ou ta fè dè trètman, men imedyatman ke ou ede moun nan fè prevni kèk patoloji o nivo de la bouch, dè dan, sa li ankò pli grand. Se nan objektif sa ki fè ke mwen toujou renmen fè sa, fè edikasyon. Menm yon pasyan ke ou genyen nan klinik ou, si tout fwa ke ou pa fè edikasyon l, ou pa fè l santi vrèman kòman pou l jere souri l, kòman pou l jere sante bikodantè l, ou pa moutre l kòman pou l kapab itilize lè prensip dijyèn bikodantè, se nè pli ke ryen. Menm si w fè yon trètman pou li, apre 2 jou, l ap toujou tonbe nan menm sitiyasyon an. Se sa k fè mwen kontan pou m kapab prezante w aprèmidi a, tout oditè, oditris ki branche Radyo Manitid atravè dè rezo sosyo, n ap prezante w 2 mwayen de prevansyon pou kapab jere sante bikodantè w aprèmidi a. Ok, doktè Jean Rony, mèsi paske m gentan, bon, m te gentan gen atant la depi lè ke m te konnen ke m ap gen w jodi a. Sa vle di nou deja pral pase yon bon moman ansanm avèk doktè Jean Rony jodi a. E moman sa yo ap itil nou demen, y ap itil nou pou tout rès vi nou. Paske sante yon moun se yon bagay ki vrèman enpòtan e li pa gen pri. Donk, ok, doktè Jean Rony, n ap, jodi a nou pral pale de patikilyèman dan, anndan bouch yon moun. Kijan yon moun kapab trete bouch ou, kijan w ka trete dan ou. Donk, nòmalman, kijan, ki mwayen yon moun kapab itilize pou pran swen bouch ou menm? Ok. E mwen felisite w pou kesyon an, paske ou deja antisipe. E sa ke m ap kòmanse pou m di, bouch la se youn nan espas ki trè trè enpòtan pou kò a. E atravè oubyen a lenteryè de la bouch, il y a des dents kòm yon ògàn, men anndan bouch la, li pa sèlman gen dan, li gen lang, li gen plizyè lòt ògàn. Men tout ògàn sa yo, yo dwe pran swen nòmalman, yo dwe jere, yo dwe an sante. Se sa k fè ke li esansyèl lè yon moun ale kay yon chirijyen dantis, yon pwofesyonèl dantis oubyen yon medsen dantis, ou pa di vrèman ou vin pran swen dan ou sèlman. Ou vin jere sante bikal ou, ou vin jere sante bikodantè ou. Se yon fason pou nou kapab di w, à l'intérieur de la bouche, il y a d'autres organes, se pa sèlman dan ki nan bouch la, gen lòt ògàn pou pran swen. Dans ce sens, gen de prensip de baz pou kapab jere sante bikodantè ou. Gen de prensip de baz pou kapab pèmèt ou fè prevansyon kont anpil patoloji o nivo de la bouche et des dents. Se sa k fè m di o nivo de la bouche et des dents, paske gen patoloji ou kapab jwenn ki pa nan dan, ki nan bouch la. E se sa k fè gen anpil moun ki konn di, èske se pa sèlman dan ki konn fè moun mal à l'intérieur de la bouche? Non. Gen lòt ògàn, gen lòt tisi, gen lòt espas ki kapab sibi de movè trètman epi touswit yo vin debouche a yon patoloji. E m ap avanse pou m di tou, gen moun ki panse bouch la se yon bagay ki piti li ye. Gen moun ki menm gen sa yo rele kansè o nivo de la bouch. Sa vle di lè m ale odela de sa m pral di a la, se yon fason pou nou kapab di moun yo, e oditè ou oditris k ap tande atravè rezo sosyo, bouch la pa yon espas jan nou konprann nan. Se youn nan espas ki trè sansib, se youn nan espas ki pi fasil pou bakteri ak mikwòb antre. Se sa k fè ke se youn nan pòt dantre dè mikwòb, labouch. Se sa k fè li esansyèl pou nou kapab jere bouch nou byen, li esansyèl pou nou kapab pran swen bouch nou, li esansyèl pou nou kapab itilize dè mwayen de prevansyon pou nou kenbe bouch nou an sante. Premye mwayen de prevansyon an, ou dwe respekte yon bòn ijyèn pèsonèl pou bouch la. Jiska dat nou mèt avanse? Wi, wi. Ok, n ap avanse. Yon bòn ijyèn. Nou dwe respekte yon bòn ijyèn pèsonèl pou nou kapab fè prevansyon. Bòn ijyèn pèsonèl la, kounye a la, kòman sa fèt? Bòn ijyèn pèsonèl la, li fèt avèk les matériels d'entretien. Les matériels d'entretien pou kapab kenbe bouch la an sante, pou fè yon bòn ijyèn pèsonèl. Anpil fwa nou konnen yo, men gen nan yo tou nou pa konnen. W ap bezwen yon bwòs a dan, bwòs a dan. Mwen pa di bwòs tou kou, mwen di bwòs a dan, paske gen plizyè tip de bwòs. W ap bezwen yon bòn bwòs a dan, yon bòn bwòs a dan, premyè, youn nan bagay ki pral karakterize ke ou gen yon bòn bwòs a dan, fò pwal la soup, fò ke li gen yon bèl manch ki byen nòmal, anplis fòk tèt li awondi. Se karakteristik yon bwòs a dan. Se sa k fè gen moun k ap sèvi avèk bwòs a dan. E si tout fwa ke nou ap swiv emisyon Christian Show aprè midi a, si w te konn sèvi avèk yon bwòs a dan ki gen pwal di, evite l paske pwal di yo pa bon. Se ou dwe sèvi avèk yon bwòs a dan ki gen pwal soup. Epi lòt bagay ankò ou dwe itilize pou fè yon bòn ijyèn pèsonèl, ou dwe itilize yon dantifris. Dantifris la, gen anpil nan yo ki pote plizyè non. Gen sa ki pote Colgate, non Colgate, gen sa ki pote non Sanogyl, gen sa ki pote non Elgydium, gen sa ki pote non Actimate, kèlkeswa non an, men yo tout se dantifris. Sèlman, yo kategorize selon non yo pote a. Ou dwe sèvi avèk yon bon dantifris. M te pale talè a de yon bòn bwòs a dan, mwen bay karakteristik yo. Pou yon bòn bwòs a dan, fò ki gen pwal soup, fò ok li gen tèt awondi, fòk tèt li pa twò dwat pou evite vrèman li pa fè two de dega o nivo de la bouch e dè dan. Anplis, ou dwe sèvi ak yon bon dantifris. Bon dantifris la karakterize ankò pa kantite de fliyò ki gen nan dantifris la. Pa egzanp, si dantifris la pa gen yon ase de fliyò ki pou pwoteje dan kont kari dantè, menm si w ap sèvi avèk yon dantifris, sa ka rive vrèman li manke pou pèmèt ou fè yon bòn ijyèn pèsonèl. Sa se pou dantifris. Ankò, il y a d'autres matériels d'entretien pour faire une bonne hygiène personnelle. Ok, mwen kòmanse pa bwòs a dan, dantifris. Il y a aussi bain de bouche. Bain de bouche, se youn nan mwayen ankò pou kapab fè oubyen pou kapab konplete bwosaj la. Pa egzanp, lè w fin bwose dan touswit, ou dwe sèvi avèk yon bain de bouche pou kapab sekwe nan bouch ou pou pèmèt ankò tout espas entèdantè yo, sitou lè dan posteryè, sa nou rele dan dèyè yo, kapab jwenn yon bain de bouche ki kapab retire kim pat la, ensi de swit. Ou dwe itilize ankò bwòs a lang. Bwòs a lang lan, le pli souvan li konn nan do bwòs a dan. Ok? Men poutan, moun yo pa neglije l. Paske gen moun ki konn pran le swen, yo bwose lang yo avèk menm bwòs yo bwose dan yo a. Non, se entèdi. Bwòs ou bwose dan w lan, li gen dantifris nan li, ou pa dwe bwose lang ou avè l. Si w bwose lang ou avè l, pi devan, a lavni, l ap fè yon enpak kanmenm. Kisa l ap fè? Li ka pèmèt ankò papiy lengwistik yo, lengwal yo, oubyen papiy lengwal yo ki sou lang lan, yo ka disparèt ofireyamezi. Paske dantifris la pa fèt pou bwose lang ou. Ok? Nòmalman, ou dwe itilize yon bwòs a lang. Gen nan yo ki diferan de bwòs dan. Konsa tou gen nan yo, gen bwòs dan tou ki tou genyen l. Anplis de sa, ou ka itilize yon fil dantè tou. Ok? Fil dantè a, se yon fil ou dwe itilize pou retire tout debri alimantè. Pa egzanp, si w ap manje yon vyann, ok, pandan w ap degiste vyann lan, epi touswit ou santi vrèman gen yon rezidi alimantè ki kole nan espas entèdantè a, se pa yon ti pikèt bwa pou pran, ni se pa yon cure-dent ke m wè moun yo konn itilize nan restoran, yo konn mete sou tab la, ki an fòm de bwa toujou, paske sa pa bon. Nòmalman, ou dwe itilize yon fil dantè. Paske gen yon tip de fil dantè ki tou nan yon ti pik, imedyatman ki kote aliman kole nan dan, w ap kapab retire l san pwoblèm. Youn nan bagay ke m, youn nan bagay, jis avan kesyon an, youn nan bagay ke petèt pwochèn fwa nou kapab eseye fè l, paske mwen wè demonstrasyon, paske gen anpil moun kanmenm atravè rezo sosyo, yo te ka tou aprann kèk materyèl, tou sa. Men kanmenm nou konnen, e n ap kreye yon fason pou oditè, oditris yo konprann sa n ap di a, e moun ki sou rezo sosyo yo, nou espere kanmenm yo kapab ekri nou touswit apre emisyon, nou ka fè yo wè kèk imaj san pwoblèm. Ok, n ap raple ou ke ou sou radyo Magnitude FM 98.7 FM Stereo, e ou menm ki sou paj Kouchanm Show sou Facebook, nou salye ou. E n ap raple w ke nou gen kòm envite espesyal jounen jodi a ki se doktè Jean Rony, ki se yon chirijyen dantè oubyen dantis. Donk, nou vrèman kontan pou nou resevwa l jodi a nan show a, ki deja ap pale yon seri de bagay ki vrèman enpòtan, ke anpil nan nou pa t konnen. Anpil nan nou pote neglijans ansanm avèk bouch nou. Anpil nan nou pa t konnen ke bwòs pou bwose lang ou an, li diferan de bwòs pou bwose dan w lan. Anpil nan nou pa t konnen ki tip de bwòs ou kapab bwose dan w. Anpil nan nou pa t konnen ki enpòtans pat dantifris yo genyen, ki enpòtans ke likid pou sekwe nan bouch ou an genyen. Donk, jounen jodi a, nou gen avèk nou doktè Jean Rony k ap pale nou de tout detay sa yo, jan pou ke nou trete bouch nou. E li fè nou konprann ke bouch lan li vrèman vas, ou pa sèlman gen dan pou pran swen, ou gen pou pran swen jansiv ou, ou gen pou pran swen lang ou egalman, gòj ou egalman. Donk, n ap kontinye, doktè Jean Rony, ann fè yon ti panche sou kesyon jansiv k ap senyen yo. Ok. Yeah. Jis avan mwen reponn ou kesyon sa, pèmèt mwen di oditè, oditris k ap tande nou avèk anpil atansyon, e ijyèn pèsonèl la, li trè trè enpòtan. De manyè pèsonèl, ou dwe itilize materyèl dantretyen yo byen. Si ou itilize yo byen, sa ap pèmèt ou fè prevansyon pou menm dantis la pa ankò rive fè de trètman ki trè avanse pou ou. Men si toutfwa ou pa itilize yo byen, sa nou sot di tankou yon bòn bwòs a dan, yon bon dantifris, yon bon ben de bouch, yon fil dantè, bwòs a lang, tou sa. E atravè bwòs a dan, Dala, e yon moun ka malad anpil. Pèmèt mwen di sa, e pou jis avan nou reponn kesyon an, bwòs a dan ke anpil moun pran a la lejè, le pli souvan, yo lage bwòs a dan kote yo jwenn. Ok, bwòs a dan pa gen yon fouwo, bwòs a dan pa gen yon tèt ki kapab omwen pwoteje l kont kèk bakteri, kont mikwòb, tou sa. Ou wè gen moun ki ale nan yon douch, li lage bwòs a dan nan douch la, epi ce n'est plus que rien. Atravè bwòs a dan sa, ou kapab resevwa anpil pwoblèm. Ou kapab ankò afekte e enfekte atravè bwòs a dan sa. Se sa k fè nou ankouraje oditè, oditris k ap tande nou avèk anpil atansyon, bwòs a dan ou dwe pran sa an chaj. Anplis, nou konnen bwòs a dan se yon bagay ki pèsonèl, ok? Moun pa bwose a moun. Gen moun ki an koup ki estime ke sa pa anyen. Bon, nòmalman, si ou an koup, ou kapab bwose avèk yon moun, paske si ou fè bizou avè l, ou fè yon echanj kanmenm, e se pa yon yon bwòs a dan ou pa ka itilize. Se sa k fè se, men li ka fèt o aza, men ou pa oblije, nou pa oblije, lanmou an pa oblije al jiske la pou gon sèl bwòs a dan pou nou de a, kòmsi ki la menm. Sa ka rive gen moun ki santi yo twò damou, fò yo pataje tout. Yo santi yo konfòtab konsa, yes. Men sa pa rive jiske la. Ok, ou dwe respekte prensip ijyèn nan. Epi pandan m ap pale de bizou a, a chak fwa yon moun fè yon bizou avèk yon moun, se yon echanj de bakteri ou fè. Se sa k fè ke m toujou di moun yo, fò nou trè pridan, si tout fwa ke w ap bo avèk yon moun, fò w si ke tout bagay ok. Sa vrèman enpòtan. Sa trè enpòtan. Ok, mentnan m ka reponn kesyon an. E sènyeman jansiv, m ap ba ou koz la epi kòman pou moun nan kapab trete byen fasil. Koz sènyeman jansiv. Premye koz la, si moun nan karans an vitamin C. Karans an vitamin C ka pèmèt jansiv ou sènye. Se ke si w pa pran de fwi ki gen vitamin C ki pou pèmèt jansiv la ok, sa ka pèmèt ou gen sènyeman jansiv. Ou di de fwi, ki jan de fwi yon moun kapab konsome? Pa egzanp, ji sitwon. Ok, sitwon gen anpil vitamin C. Ou jwenn seriz tou, li gen anpil vitamin C. Gen lòt fwi ankò ki gen de tras de vitamin C, men ou plis jwenn nan seriz avèk sitwon. Ok? Sa vle di fòk ou pran vitamin C, paske vitamin C a trè bon pou jansiv la. Sa vle di sa ka youn nan premye koz ki fè ke yon moun gen sènyeman jansiv. Lòt bagay ankò ki ka fè w gen sènyeman jansiv, gen moun e pandan ke yo ap pote yon bebe avèk fòmasyon an, bebe sa k ap evolye a, li ka pèmèt ke ou gen sènyeman jansiv tou. Ok? Si pa egzanp ou an plèn senti, sa ka rive vrèman e ou vin gen sènyeman jansiv. Lòt bagay ankò ki ka koze sènyeman jansiv, si ou manke gen kalsyòm, ok, nan kò w. Sa, pa egzanp, si ou pa bwè lèt souvan, tankou gon moun, ou se yon moun ki gen pwoblèm, oubyen ou alèji, ou pa bwè lèt, sa ka pèmèt tou e ou manke e sènyeman jansiv la afekte pa akoz de ou pa gen ase de kalsyòm. Sa se de koz. E lòt koz pwofond yo, se lè ou gen anpil tat. Lè w gen anpil tat nan dan yo, nan jansiv ou, jansiv ou ap toujou sènye. Sa se koz pwofond. Ok, lè m te di e karans an vitamin C, an plèn senti, sa yo de koz okazyonèl. Men koz pwofond lan se lè ou pa janm ale kay yon chirijyen dantis pou fè yon netwayaj, ou pa janm ale kay yon chirijyen dantis pou fè sa yo rele yon pwofilaksi dantè, yon detatraj, yon detatraj sou jenjival. Imedyatman ke jansiv la gen de tat. Tat la se de kal ki kole trè di, paske m toujou fè eksperyans sa lè yon moun al fè yon pwofilaksi, mwen moutre yo kisa ki tat la. Sa vle di se de kal ki anòmal ki atache nan tout espas kouwòn dan, epi ki ka pèmèt. E menm si w bwose yo, yo p ap soti. Wi, yo p ap soti. Epi yo antre anba jansiv la. Akoz yo trè di, epi lè w ap bwose, epi pwal bwòs la kapab peze tat sa sou jansiv la epi l ap sènye. Epi lòt bagay ankò ki ka fè jansiv ou sènye tou, Dala, se sa nou sot di a, si ou gen yon movèz bwòs a dan, si ou sèvi avèk yon bwòs dan ki trè di, ok, l ap fisire jansiv la nòmalman epi l ap ba ou sa yo rele jenjivoraji, se sa ou sot di ki rele sènyeman jansiv. Anndan, nan menm kesyon jansiv lan, dèfwa, m konn fè yon eksperyans mwen menm pèsonèlman. Kòmsi ou konn rete san se pa, swa ou mòde bouch ou, epi li tou rete tankou se yon sòt de bouton, yon sòt de maleng nan bouch ou, ki vin fè ke ou pa ka manje, li vrèman brile. Donk kisa, èske se paske, kòmsi kisa ki vin koz li pran tan pou l geri, lefè ke m mòde yon pati nan bouch mwen? Oubyen pandan m ap bwose bwòs la frape jansiv mwen epi l tou fon tan, dèfwa li konn gon ti bagay blanch nan mitan e se li menm ki brile w la menm. Ok. Bon, li pran tan paske e fas vestibilè oubyen nou kapab di mikez bikal la, se youn nan espas. Mikez yo se tout po bouch alenteryè. Ok. Imedyatman ke ou frape nan mikez yo, yo pran yon ti tan paske yo yo, ce sont des parties ki trè sansib au niveau de la bouche. Sa vle di nenpòt bagay frape yo, w ap santi yon doulè atwòs. Se sa k fè, pafwa menm bwose w ap bwose dan w, si w pa pran le soin pou bwose dan w, tèt bwòs la konn frape bouch ou, ou santi vrèman li ba w yon doulè ki trè atwòs. Se sa k fè ke li enteresan, menm bwose w ap bwose oubyen menm manje w ap manje, fò w pran le soin pou fè sa, pou evite vrèman pwoblèm sa yo e rive, sitou sa ou di a ki lè ou mòde oubyen lè ou frape e bwòs la nan muqueuse buccale la. Ok. Donk, Doktè Jean Rony, ou ap ban nou anpil, anpil enfòmasyon ki vrèman enpòtan pou sante nou, sitou bouch nou, ki vrèman enpòtan, e nou vrèman apresye moman sa ke n ap pase ansanm jodi a. Donk, nou gen pati movèz alèn nan. Donk, pati sa, nou konnen ke li vrèman frajil, gen moun ki sibi diskriminasyon akoz de movèz alèn ke yo genyen. Gen moun tou ki pa konnen, bon, m panse nou pral rive la, gen moun yo di m ki gen movèz alèn men ki pa konnen si yo gen movèz alèn. Donk, tout sa se kesyon. Anplis tou, kisa ki pwovoke movèz alèn nan? Èske l pa ka trete? Ok, jis avan mwen reponn kesyon sa a, sou alitoz, nan langaj medikal la, yo rele l alitoz, oubyen movèz alèn. Jan ou di a, jiska avan mwen reponn li, m ap pale de ijyèn pwofesyonèl la dabò. Paske nan pati ijyèn pwofesyonèl la, w ap tou jwenn de eleman de repons ki kapab ede w konprann li. Aprè ou fin fè yon bòn ijyèn pèsonèl avèk les matériels d'entretien, lòt mwayen de prevansyon pou kapab kenbe bouch ou an sante, fòk ou fè yon bòn ijyèn pwofesyonèl. Bòn ijyèn pwofesyonèl la, ki wòl li? Li la pou fè prevansyon kont patoloji o nivo de la bouche et des dents. Epi li ap ede w tou pou jere sante bikal ou byen. E kòman ou kapab fè yon bòn ijyèn pwofesyonèl? OMS, ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante, li di yon moun sipoze al wè chirijyen dantis ou oubyen yon pwofesyonèl dantis tou lè 6 mwa. Sa vle di 2 fwa pa an, ou dwe al wè yon dantis pou fè yon detatraj, yon pwofilaksi, oubyen yon netwayaj, jan nou toujou di. Men, gen yon pwoblèm ki grav. Le pli souvan, moun yo pa gen kilti al wè dantis da la. Yo toujou ap tann se lè yo gen doulè, se lè bagay la grav, se lè sitiyasyon an konplike yo al wè chirijyen dantis. Men, ou menm tou, ou ka fè yon rega atantif nan bouch ou. Pa egzanp, pandan w ap bwose dan w, ou ka remake vrèman èske tout dan yo oke, èske yo pa gen de tras nwa, èske oparavan ou te gen dan blanch ou wè y ap chanje an krèm. Sa ki koz sa? Èske ou ka poze tèt ou kesyon? Si toutfwa w te gen dan krèm tou, ou wè y ap chanje an jòn. Fò w poze tèt ou kesyon koz la. Si w te gen dan jòn tou, ou wè yo ap chanje an nwa, fò w poze tèt ou kesyon ki koz ki fè ke dan m ap chanje koulè detanzantan? E yo te gen yon koulè natirèl. Men, aprè tout sa rega ou fè a, ou di, kèt, si m gen yon pwoblèm konsa, fò m al wè chirijyen dantis pou m al konnen koz la. Ebyen, lè w al kay yon chirijyen dantis, aprè dyagnostik entrabikal, l ap di w ke men kòman sitiyasyon an prezante, men kòman bouch la ye, men kòman pou jere sante bikal ou. Epi, touswit, nou espere ke n ap fè yon trètman adekwa pandan ke n ap fè pwofilaksi ki se youn nan mwayen de prevansyon de baz. Epi, si dan yo gen kari, si dan yo gen sa yo rele de twou, fò nou verifye pou nou gade kòman nou kapab pote de trètman pou evite vrèman pwoblèm sa ou sot di a ki rele alitoz. Alitoz, movèz alèn, koze premye koz la se yon koz de movèz ijyèn bikodantè. Premye koz la se koz movèz ijyèn bikodantè. Sa vle di ou pa pran swen bouch ou byen, ou pa pran swen dan yo byen, ou pa jere sante bikal ou. nòmalman ou kapab gen sa yo rele alitoz. Pa egzanp, fò w verifye toujou èske dan yo pa gen twou, èske dan yo pa kenbe kras manje, èske pa gen espas entèdantè ou santi vrèman ki kenbe malgre ou bwose dan w, men ou toujou pase lang ou, ou santi kèk ti remak ki moutre ke dan yo manke bwose oubyen yo kenbe dè debri alimantè. Tout sa yo, fò w poze tèt ou kesyon pou gade imedyatman ou jwenn dè rezidi ki rete aprè ou fin bwose, kanmenm sa yo ka koze alitoz. Si ou gen kari dantè, sa yo ka koze alitoz. Si toutfwa ke ou gen sa yo rele twou ki kenbe manje, sa yo ka koze alitoz. Lòt koz ki ka koze, ki kapab ankò, se, pa egzanp, si w gen lòt pwoblèm o nivo di poumon oubyen de lestoma. Sa k fè m di di poumon oubyen lestoma? E stoma, li jwe 50 pousan de mastikasyon. Li jwe wòl 50 pousan de mastikasyon. Aprè tout sa dan yo fè, dan yo, yo gen yon wòl ki trè enpòtan ki se mastike manje. Dan pa mastike manje a total. Dan yo mastike manje yo a demi, a 50 pousan. Epi rès travay la se estoma k ap fè l. Lè estoma fin, dan pa byen mastike oubyen si toutfwa ke ou manke byen mastike manje a, kounye a li vin tonbe nan lestoma trè brit, epi touswit l ap vin ba ou ti pwoblèm. Se sa k fè mwen toujou di moun yo, youn nan mwayen ki kapab ede yon moun konbat alitoz, fò w pran leswen pou manje. Fò w pran leswen pou manje tou. Paske, pa egzanp, moun nan, l ap manje byen rapid. Moun nan ap manje an sòlda. Oke, gen moun ki toujou okipe, yo pa janm gen tan pou yo manje byen. Se ke sa fò w rezoud li. Oke? Se ke fò w rezoud li. Epi tou, lè w fenk manje, fò w pran yon ti tan anvan pou bwè kèlke choz, swa ji oubyen dlo. Fò w pran ti tan w, 5 a 10 minit, ou pran yon ti tan pou pèmèt manje a omwen gon ti dijesyon ki fèt. Lòt bagay ankò, ou ka bwè ti dlo tou anvan w manje, paske li pa fòseman se apre lè w fin manje pou bwè dlo. Oke, nòmalman prensip de baz la, anvan w manje, ou bwè yon dlo epi pou pèmèt dijesyon an ka pi byen fèt, pou manje a byen desann, ensi de swit. Kounye a la, si bouch la pa oke, li vin, manje a vin desann nan stoma brit, sa ka koze movèz alèn. Epi si w gen lòt pwoblèm pilmonè, oke, dijesyon an ankò vin manke fèt, oke, poumon an vin, ki se ògàn de respirasyon, li vin yon ti kras mal jere, epi sa ka koze tou movèz alèn. Se sa k fè m toujou di, si yon moun pa gen pwoblèm o nivo de la bouch e dè dan, ou dwe al wè yon entènis. Entènis lan, li la pou l kapab jere dè zògàn enteryè, oke? Ògàn enteryè yo tankou poumon, fwa, kè, oke? Pou yo fè yon tchèkòp, pou yo verifye èske tout oke. Paske si yo gen pwoblèm tou, sa ka pèmèt gen yon odè ki anòmal k ap degaje. Oke? Epi tou, m toujou di moun yo gen kèk bagay lè yo konsome, fò yo pa konsome yo twòp, tankou moun k ap manje anpil zonyon, tou sa. Moun nan pran leswen li manje anpil zonyon. Zonyon se yon anzim ki pa dijere vrèman, ki manke dijere. Oke, se ke menm si ou fin bwose dan w, w ap wè sant zonyon an toujou konn rete. Oke? Se ke pou w manje twòp zonyon, gen moun tou ki konn pran leswen k ap manje yon pakèt ze. Oke, tankou pa egzanp moun nan pran leswen li mete 3, 4, 5 ze nan yon bòl la, l ap tonbe manje, li alèz. Oke, tout sa yo, yo konn pèmèt lè yo retounen an retou, yo koze movèz alèn. Sa vle di, li pa nòmal. Epi, lòt bagay m ap ankouraje moun yo konsome kòm fwi ki kapab ede yo, oke, fig mi, oke, li trè bon, li gen fib nan li ki kenbe bouch la, oke. Pòm, li trè bon tou, oke. Sa yo, se son dè fwi ki pèmèt ankò, menm dan yo, yo vin mank pa atake jan pou yo atake. Paske fig mi avèk pòm, yo gen anpil fib nan yo ki trè trè bon, ki pèmèt lè w fin manje, sitou yo pèmèt ou fè bòn dijesyon, sitou pòm, oke. Lè w fè bòn dijesyon, sa pèmèt ke bouch la vrèman p ap rive nan yon sitiyasyon parèy. Se sa k fè, Premye koz la, fò nou trete l, fò w al kay dantis pou verifye èske dan yo pa gen espas ki ka kenbe debri alimantè, tou sa pou jere. Epi lòt koz la tou, se yon koz sistemik, li kapab o nivo de ògàn enteryè yo. Ok. Donk, m panse ke kesyon an reponn. E sèl ti detay m bezwen konnen, èske moun nan, èske gen moun ki ne avèk sa? Ok. E anplis tou, èske lè moun nan gen alitoz lan oubyen movèz alèn nan, èske li konnen sa? Ok. Gen anpil moun ki konn ale nan dantis, ki konn al nan klinik kote m ap travay. Lè ke yo ale nan klinik lan, depi moun nan pale sèlman, ou wè sa, moun nan gen alitoz. Sa vle di se yon bagay ki, e pafwa, mwen konn mete yon sèl kachne, e malgre m double kachne a, sa vle di, moun nan toujou gen alitoz. Sa se yon bagay vrèman ki dejenere total. Men gen moun ki kapab gen alitoz tou, e li pa soti jan pou l soti, sa vle di fò w verifye anpil pou w ka verifye èske vrèman moun sa gen alitoz. Bon, m panse se youn nan tabou nan sosyete a, anpil nan nou, nou dwe fè anpil efò pou nou kouri dèyè l, paske poukisa? Paske oditè, oditris k ap tande nou la, e swa sou rezo sosyo kèlkonk, s on bagay vrèman ou dwe jere sante bikal ou, paske bouch ou.